fè nèt. Wi, nèt, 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 nèt. Ou pa pati sou mwen la? O wi, o. Epi tou, m ta yon moun ki ta gen malè, m ta di l ap fout vanje, gade sou zòtèy mwen ta pase. Gason pitit mwen, sèl pitit la m genyen mezanmi, kòm fi, m pèdi l mal, mezanmi, gason pitit mwen. Oh. Pitit mwen, papa pa gen anyen ankò. Ou ta pral deplase pou delivre papa w men se sa k rive. Se Bondye k vle l konsa. Men pitit mwen, m konnen ou wè nan kisa papa w ye. Se sa m ap di a wi. Depi maten m leve, anyen m pa jwenn pou m bay timoun yo. Chache kaz ou, ou pa wè l. Dèyè Dyesibon ou pa wè l. Yo kite m poukont mwen la. E depi wè m pa gen anyen pou m bay timoun yo, m santi m gen pwoblèm pou lavi. Kasou a li menm, li gen dwa se kay matant li, oubyen kay tonton l l al chache yon bagay. Paske li menm se yon fanm ki renmen chache ti bagay pou l vann nan kay la. Sitiyasyon konplike pou mwen nèt wi mesye. Men m konnen Bondye gen pou l pale kanmenm. Mwen m pa renmen lè timoun yo kite m la pou kont mwen menm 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 menm. Ou wè Dyesibon? Misye renmen mache. Se pwoblèm sa m gen avè l. Kasou li menm se yon demwazèl m genyen, m konnen li pa nan afè moun li menm. Se pa dezòd. Si Bondye pa ta delivre m mesye, ki moun ki t ap delivre m ankò? Lè w pa goumen a lavi, ou p ap janm reyisi. Sa w gen la papa? Sa m gen la papa? Kasou m pa konprann ou menm non. Sa k pase? Depi m makonnen vin Dyesibon m pa janm wè nou. Papa, hi, wè m ap pale a la m gon kè kontan pou ou. Bonswa bebe. Bonswa bebe, kòman w ye? M anfòm, e pou ou? Eh m anfòm gras a Dye. Pou ki rezon ou rele m konsa kounya a? Ah bebe, kòman sa? Ou nèk rive bonswa Deyou pou ki rezon? Oh, konsa w ka pale avè m? M pa panse ke m pale mal avè w non. Si gon bagay pou di m di m. Apre sa di m. Ou anfòm? M toujou anfòm, m pa anfòm. Ou pa santi w pa byen pale avè m? Eh, jiska prezan depi m ap pale avè w. Si gon bagay ou anvi di m, di m. Paske m prese. Ok. Sa m rele w pou m di w la, ou konnen de sa nou t ap pale deja? M fou wi, de sa w ap pale a m pa Kòman w fou a? Avan yè m ap pale avè w, pa menm avan yè, yè menm m ap pale avè w de sa. Tande sa m di w la de, m di w sa deja, m flou, si gon bagay w ap di m, di m. Ok. Ou ka raple w ke nou t ap pale, kote m t ap di w ke m renmen w? Kòman w renmen m nan de? Ou sanble sou. Kòman m sou a? Bon m di w yon bagay de. Ou pran boutèy nan men m m ap pale avè w di m sou. Ou serye la? Bon m di w yon bagay de, bon m pale avè w. Sa gen pitit mwen. Makouvè. Papa makouvè, mwen gade pou wè makouvè papa. Nou bon. Nou delivre papa. Nou delivre? Nou delivre. Makouvè. Ou sa ti bagay papa? Sa yon sekrè. Kasou, ou konnen yo gen fanmi. Fò m di frè m sa wi. Papa, ou ko di sa non. Fò m di frè m sa. Ou konn kiyès ki tonton nou? Non. Tonton nou, sa tonton nou ye, e tonton li ye wi. Ou pa ka fè yon bagay pou sere tonton w. Papa, bay yo, bay yo debloke. Gade Bondye non, gade Bondye. Mèsi Jezi, mèsi. Papa gade, ou pral yon lòt moun. Woy. Ou pral yon lòt moun plen m ap plen wi. Papa. Gade, wè rad sa yo. Lòt bagay, lòt bagay. Mèsi pou menm gade. Woy. Wè kou m rive depi wè m travay la m ap voye. Kasou, wè, wè, Kasou. Wè Bondye. Li gen plan pou chak moun. Pou mizè m konnen n ap pase, pou Bondye fè w bon la. Mesye, mesye Bondye papa, mèsi wi. Pitit mwen pral deplase. Kite vye Ayiti sa. Oh. Papa, pa m di mennaj mwen sa wi. Sèl mennaj mwen m ap di sa. Avèk ti zanmi m yo. Kasou pi bon mache rakonte tout moun bagay la non. Men papa, m gen zanmi m lekòl lè yo gade yo pa wè m. Fò m ka di yo sa. ou gen zanmi w lekòl, m pa vle. Mennaj ou sèlman pou di sa. Men atansyon mennaj ou a tou, pale l pou l pa di lòt moun sa. Ou konnen Peter renmen w anpil, ou renmen Peter anpil. Ou wè Kasou, lè w rive lòt bò a cheri, piga w al nan mari moun. Non papa. Menm si moun ap ofri w lajan. Ou konnen m pa, ou konnen m pa tèlman moun. Non, pitit mwen, pitit mwen. Piga w al nan sa ou wè m di w la non. Fè tout mwayen posib pou jwenn travay ou, pou fè kòb, pou voye bay papa w, mennaj ou. Wi, m ap voye lajan pou nou. Epi papa, pa gaspiye, pa al pran lòt moun met nan kay la. Kasou. Sèl ou menm ak Jessie bon ki pou ret anndan. Wi. Kasou, piga w bliye tonton w tou non. M p ap bliye tonton. Ok, pitit mwen. Tonton m twò bon moun. Tonton m bon moun anpil, anpil wi. Ou pa, ou pa, ou gade, nan vye kay sa nou te rete a la. Ha? M di w bagay yo chanje nan men nou papa. Nan lòt kay nou pral rete. Bagay yo pral bon. Ou pa rete, kou m rive la, m ap achte yon kay pou ou. E pou m antre Jesibon. Men ni wi. Epi ki fè Jesibon al lekòl li wi. Oh, Jesibon renmen lekòl. Pou m antre Jesibon. Epi papa, epi apre la, papa. Cheri, cheri, ah, pitit mwen. Tande, tande, tande. Papa. Pitit mwen, bourik fè pitit, se pou do l bon. Ah, ou poze, papa. M di w, apre jodi a, ou poze. Vye sandal sa p ap nan pye w. Vye rad sa p ap sou ou ankò. Kasou, Kasou. Wè lè w rive lòt bò a, w ap vin pi bèl wi. Oh! Papa. Gad pitit fi m nan non mesye. Mesye, men m bay Peter yon bon bagay wi mesye. Epi lè Peter t ap koze avè m, m pa t vle non. Voye je sou Peter pou mwen. Peter? Peter se yon moun, li renmen fi anpil. Non, Peter respekte moun wi. Ou wè malgre Peter avèk ou. Papa, ou gade, m pale. Kisa w ap fè Peter vin ret anndan avè w? Peter, m ap panse sou sa. Renmen avè w nètman la enposib. Pase bon m di w bagay, m gentan renmen avèk kouzin ou ki se Kasou. Kisa? Kasou. Ou renmen ak Kasou, men se pa avè m. Bon m di w bagay bebe. Kòman w panse moun nan zòn nan pral pran bagay sa, imajine menm avè w epi m renmen ak Kasou. Talè, ak moun nan zòn nan w ap renmen oubyen avè m? Non, m pa renmen ak moun nan zòn nan, men pa bliye m ta yon bon bagay. M di w m renmen w chak lè m ap pale avè w, s on Kasou, s on moun nan zòn, sesi. Oh, kòman sa? Bon m di w bagay, wè Kasou, se fanm m p ap janm pran pou li, se fanm m ap renmen pou li. Oh, sa vle di ke yo te koupe w nan bouch ou resaman? So, m pa di sa, men se fanm m p ap janm pran pou nan vi a, e li m renmen nan moman an. Oh, tèt chaje. Antouka, met bay Kasou sa bò kote, ok? Bon, m pale avè w de, m panse ke l ap ankò pi bon. Bon, m di w bagay, ou pa lè lòt moun ki gen de Kasou. M panse ke si w al jwenn li, renmen avè l ap fè w pi byen. Ya, m konn sa. M konnen gen plizyè moun deyò. Men se ou m renmen, se pa yo. Sot di w sa deja, nètman renmen avè m l ap enposib, nou p ap janm ka ansanm. M pa ka tande lè w ap di mo sa menm menm menm. Sa k fè l ap enposib? Paske w renmen avèk Kasou? Wi. E sa k ap enposib? Wi. Kisa w vle m fè menm? So, m pa vle pou w fè anyen, so pou sa ou fè a deja, nou p ap ka ansanm. Kòman sa? E sa menm ou chwazi? Wi, sa k ap bon pou mwen an. Mwen sa k ap bon pou mwen an, se renmen avè w. So, bon m di w. E m pa gen lòt chwa ankò ke. Bon m di w yon bagay bebe. Ou wè Peter, malgre m pale lèd avè misye, misye pa janm derespekte m non. Non, bon moun li ye wi. Se sa k fè ou wè m oblije tolere misye. M renmen l tou papa. M renmen Peter anpil. M gentan wè sa. Paske gon jan lè misye ap vin lakay la la, ou gon jan ou fè. Papa m toujou ap veye tout bagay. Ou veye tout bagay. Kòman ou ye konsa? Mwen menm Jesibon, si moun Jesibon, mwen lè Jesibon di papa, mwen Peter ap vin la, m wè Kasou gentan fè yon ti chiriji ba li. Monchè, men papa ou landjèz tou wi. E ou papa m mesye. Kòman m pa veye a? Papa cheri m nan, Bondye fè nou gras. Ou konn kisa m pral fè la? Ban m al di mennaj mwen. Ou al di Peter sa? M pral di Peter sa. Kasou, m ap rive kot tonton Masèl wi. Ebyen ale non papa. Pa rete non. M ap swiv paske fò m vin fè manje ba ou. Paske ou konnen m te soti talè la, m te bezwen vin fè m gade kèk ti bagay. Wi, anvan deplase, ou fè ti manje. M ap fè manje. Ou konprann? Pou Peter vin manje. Se sa pitit mwen. Men, n ap wè talè. Bondye, Bondye, mèsi. Dakò cheri m nan. Ok. Ok, atansyon pou ti gason ou pa la avè w wi. Wi papa. Ou konnen Peter sèlman m konnen. Bondye konn fè mirak wi. Bondye konn fè mirak wi. Pou mizè m t ap pase, pou jan m t ap soufri. Ah, se menm jan avèk pèp Izrayèl ki te devan lamè wouj wi. Bondye te delivre pèp la avèk Moyiz, men avèk Kasou, Bondye delivre si yo vle avèk tout pitit li. Pral delivre si yo vle. Paske lè gon moun ki pral nan peyi etranje se yon lòt bagay li ye. Se sa. Jesibon, papa w pral fre ou pral fre. Fò m al di frè m sa wi. M pa ka pa di frè m sa. Fò m di frè m sa. M ap rive dèyè a pou m al di frè m sa. Yon bèl timoun sou. W ap jwenn plizyè lòt moun deyò a ki enterese w. Sa m di w la. Sa se sa w di. Eseye bon m di w pa eseye reflechi bagay yo menm ti. Kisa m pral reflechi la ankò? Tande sa m ap di w la, pa bliye. De Kasou se kouzin ou. E sa m ap toujou di w, nou p ap janm ka ansanm. Wi, Kasou, se pou sa m ye. Men santiman m gen, se pa pou Kasou m gen, se pou ou m gen. Ok, ban m di w yon bagay pi. Imajine w la, pandan w ap pale avè m konsa, Kasou pase, li tande bagay sa. L ap wè de moun kanpe, e ankò. Non, m byen di, si l tande bagay sa sou nan zòrèy li, sou. L ap tande l! Menm si l tande sa k ap gen ankò, èske l ka kenbe kòlèt mwen? Petèt, li p ap janm ka kenbe kòlèt ou, men sa p ap fè l byen, l ap deranje l. Oh, l ap deranje l, men se pa mwen. Men pou mwen, m nan vi pa m, m pou Kasou chak jou. Se sa pou Kasou. Epi. Lè w di sa e pou Kasou, e mwen menm. Ban m di w yon bagay baby. Pwochèn fwa si w pase rapwoche m nan lòt si w pa pale m de bagay sa, paske nou p ap janm ka ansanm. Ou serye la? Gad, gad plezi Peter. Peter di nou pap. Li genlè pa konn a kiyès li pran la. Epi sou wè sa m te ye se yon Kasou, Kasou, Kasou. Jan l vle epi fò m gen Peter. M wè l ap tebède nan tèt mwen la. Tyen! Ayayay, an nèg rizòt la. Men bannann yo! Men bannann k ap di w la! Hein? Sa la fò m kòmanse vye raye sa. Mwen ki vye raye la, m mete tout. E yo ka koz bannann nan pa dòmi, hein. Wè la, lò se nan la gade, se an gram mwen achte. Lè kraze. Bannann sa, vye pete de bò djòl mwen. Gade, m ap gen bannann. Gade, Lagonav, Petyonvil, m pa fout nan bannann nan bouda non. Syè! Ah! Oh, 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 vye frè m nan. Oh! Oh, syè, gason! Hey! Nou sove. Sa k pase? Nou sove, frè. Nou sove, ou menm kontan w ap di nou sove. Sa k pase? Oh, oh. Kasou pral fout pati. Ki? M pa tande. Kasou pral pati, monchè, nou pa pral fò pou. Frè, se pi gwo gaz pou te fè nou la. Mezanmi! Yo nou t ap soufri nan bouk la la. Yo t ap imilye nou. La fòt vin di nou pa w. Paske m deja tonton. Enben, ou konnen depi m gen fò m ba ou. Wi o. Mezanmi! Kounye a la, m pral mal pi souvan wi. Men se vye frè m non. M gen moun ki pral aletranje. Mezanmi! Frè m gade lòt semèn nan la depi w wè depi kèk mwa la, Kasou ap voye kòb la, m konnen l ap voye pou ou. Wi o! Men jaden an la m wè jaden an yon ti jan pa anfòm la frè. Fò Kasou, wè n ap gen kòb pou prepare jaden an wi. Si yo pou l ka plis chanje m, konsa m ap fè. Bon m ap mete nan kòb la menm. Men se malèt la m ap achte. Pa gen pwoblèm, bon se yon sèl fanmi. Wi. Frè, frè, m wè jaden an, m wè w pa wouze jaden an, genlè kòb ou pa gen pou. Ah! Si yo m di w, bon wè, kòb m ta pral achte angrè a la, mwen m ap ba pitit la pou l ale mwen menm. Oh, si yo m kontan anpil. Ap byen bon. Mezanmi, gade w èvènman. Mezanmi, bon koulye a ale. Gade, bagay yo pa bon pou nou menm menm Dieu si bon. Dieu si bon li menm nan la frè m, se leve la pa bon. M te tèlman move. M pa wè Dieu si bon, m pa wè Kasou, konprann mwen. Lè m vin wè Kasou li ban m nouvèl la bon. Kè m kontan bon m fout bliye Dieu si bon wi. Ok, ok, ok. Mezanmi. Yo di m, gade, wè la m te gon ti patat avèk la m pral bouyi la, m genlè pa ka bouyi ankò, m kontan la. M kontan anpil. Sa w ap manje frè? Ah, m kontan. Frè m, ban m di w frè m. Wè vi a, li mande travay di. Tout tan n ap travay, n ap fè efò pou pitit nou, pitit nou ap reyisi. Ou wè, a chak fwa ou travay, met la pou pitit ou, pwovèb la di fè met la pi gran pase antre, pase antre pran. Ayayay. Paske nou te konn sa n t ap fè. Wi, pitit gason mwen. Ou konprann mwen? Ou menm frè m, mwen menm m pa ka lage w. Jamè. Si m kontan fè mal la, m pa gen lòt moun, kiyès ki pou kanpe avè m? Petat k ap kanpe avè m. Ki lòt moun ankò? Frè m, m pa gen lòt moun. Gade m di m nan aje a la, wi. Pou nou jwe aje a, wi. Pi ponp la pa gen gaz. Si, kote tèt mwen ye, mesye? Mesye, gade sa toujou, mesye. M panse bagay la gen gaz, wi. Se bagay la yon kras gaz, non? Pwoblèm p ap fini, non. Bannann mwen genlè pa poze jodi a non. Bebe! Bebe! Oh cheri! Depi maten m al chèche w la. M al lakay ou m pa wè baby m nan oh! Ah ou konnen, ou konnen sa. Depi m lakay ou m pa wè w, sa k genyen? Ou konnen Kasou. Ou konnen nan aje a la fò m vin la pou m rezoud Sa w pran bay aje a la bay sa? Bay la pa bon, ou pa kite l. Se pa bon li pa bon non, sa ka rive l gen pwoblèm. Se vini m te vini pou m rezoud bannann nou la. Menm blesi li pa gen gaz. Te di m depi maten m ap travay, m pa manje, konsa ta pase lakay la. Epi sa w gen mwen fè w kontan konsa? Ah kè m kontan cheri. Fè m wè w a papa. Sa k sot pase la? Si w kontan Kasou, gon bagay pou mwen. Gon bagay cheri, gon bagay baby. Konbyen chita nou ka fè ti bon bagay la? Ooh baby, m pa santi m ka chita non, m santi e kouri m ka kouri. Konbyen chita, m vle chita pi byen. Eh nou chita non baby. Ese baby. Hum. Mes amours. Kasou, ou pa konnen fè kè m kase la. Kè m, e pa bagay pou kè w kase cheri, sa w gen la? Ebyen ann pale. E pa moun sa ap di w? Bebe, sa w konn pase bebe? M apwouve wi se. Ou apwouve Kasou? M apwouve. Sa w tande a cheri. Bagay serye w ap pale la Kasou? Oh, m apwouve cheri, m pral sere w la. Kasou, kòman se konn di w apwouve a, ou pa nan kè m vre jan kè m gonfle. Sa k pase? Men sa m di w la. Ou pa ta renmen sa? Se yon bagay m t ap tann lontan Kasou. Pase pou fason mwen pa pou w ap viv Kasou. Men sa m di w la. Pou fason Dye si bon pou wè mizè moun yo detwi isi. Yon fwa ke w al lòt bò a Kasou, m ta toujou fè chè tout afè w. Ou konnen m deja, ou konnen m deja. Sa w bezwen fè? Ou konnen mwen menm se yon moun m pa tèlman renmen zanmi. Mesye. Frè m, kisa pou n fè la? Ah, si yo. Ou konn djòl ou mache pase kawotchou machin. Pa al di lòt moun bagay sa non. Frè. Men Kasou m pa vle di moun sa frè. Wi, di Kasou, gade ba sa, se bagay pou ta mete. Men sèl bagay, ou konnen l gen ti mennaj li, ou konprann? Fò l di sa. Fò l di sa. Kasou gentan nan kouri la. Oh. Kasou ka rete san mennaj. Ou dakò pou Kasou nan kouri a? M pa dakò. Malgre m fè djòl long, m voye pye, ah, m wè lanmou sa. Triyonfe l ap triyonfe, m oblije aksepte. E sa w ta fè? E kounye a timoun nan pral pati la kounye a la. Misye, wè, frè, misye pa janm leve tèt gade m. Malgre m di l koze. Sèl bagay, ou se tonton misye. Voye je sou misye, si w wè l nan lòt fi. Fò ta vin. Ap fout li kèk kout frèt. Paske yè swa, li p ap genyen nèg pou l al fè twòp moun. Non, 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 m konn Kasou bon timoun. Oh, timoun si w vle pa ka nan vonk sal konsa. Non, se sa, frè m. M pa renmen bagay ou wè la, m ap ouvè la men m pap di okenn zanmi m sa. Sèl ou menm m vin di sa, sa monchè li pa di moun sa non. Avèk papa m, avèk tout moun nan papa m di l pral di sa. Cheri, gade bagay yo pral yon lòt fason pou nou. Mwen anba raje sa, w ap sispann travay anba raje. Paske fò m voye chèche w. Depi m rive cheri, depi m fin travay, m travay. Cheri ou mèt espwa, mennaj ou ap voye chèche w baby. Pou n al viv menm kote. M pran leson pou m tande w k ap pale. M panse tout sa w di yo, ou mete yo an pratik Kasou. Ah baby. Pa bliye Kasou, m pa panse ke tou, pou jwenn mwen menm, pou jwenn batay sou, pou lanmou sa reyisi. M pa ta vle yon jou ou ta al lòt bò a sou, ou ta kite m. Ah kite baby, ki bagay kite w ap pale la? Bay bay tan pase w ap pale la, pa ka kite a, ou konnen m renmen w. E papa m bezwen w. E cheri, m pa konn m p ap fè w al viv a papa m non. Pou l ka gen kontwòl ou pou mwen cheri, wè tèlman m renmen w. Non Kasou, ban m di w yon bagay sou. Ou pa bezwen enkyete w non. Pou di ke Baby, ou mèt souri, kè ou mèt kè fè kè kontan baby. Pou di yon bagay, pou di imajine w sou Kasou, m pral gen yon lòt fi sou. Depi sou rekonèt mwen. Men si ta gen yon lòt fanm tou, Bondye t ap kale w anpil gras. Bondye t ap tèlman ba w baton. Paske nou pase twòp mizè pou nou rive la cheri. Ou gen pou yon goud pou ban m. M rete la. Malgre w pran imilyasyon, papa m konn ap imilye w pou mwen. Nou rete la. Epi kounye a pou m ta rive kite w? Mezanmi, m pa moun? Ok Kasou, sou. M tande w k ap pale. Men, tout sa m di w sou, eseye mete l an pratik. Papa m konn ap pale lèd ansanm avèk ou. Kasou, m di w bagay, toujou sou, pa bliye w gen moun kite moun dèyè. Ou kite papa w, di Dyesibon fè m ti frè w, osinon Ah, Dyesibon, depi m rive, Dyesibon fò m antre. Frè m, e ou konnen m pa t ka pa ba w nouvèl la. Mwen, kounye a la, mwen chache yon vye bagay m met nan vant lan, vant lan vid. E pa pa deyò ta non si yo. Kasou t ap chache yon bagay pou l fè pou mwen, ou konprann? Ebyen ok, dakò. Sèl frè m nan m genyen, m pa gen lòt, si m gen yon pwoblèm, se ou menm. Ah. Kanon tenten m twouve m mesye. Ki fout bagay nèg la vin di m la? Hey! Mwen pète a li. Li midi l fè nwa m tande Kasou pral pati. Gade! Pou Kasou ta pati la gade. Sou zantray mwen Kasou ta. Sou zantray mwen. Ah! Mwen pète a li. Moun ki pa fanmi m. M fè yo m egzekite moun sa yo. Kounye a pou Kasou la, timoun pa m m fè pati. Non. Pa gen yon kalkil. Oh! Mezanmi menm dat m la m nan vye bannann la m fout santi raje. Oh! M pa janm ka fè yon bagay, kounya pou sove jwenn mwen, pa efase katou nan vizaj mwen la. Oh! Non monchè, pa sa mande anpil reflechi. Kèt, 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 sa m ka fè la? Bon, antouka, m pa piti non. Fò m pot djanbe monchè non. Fò m fè espirite bagay yo anpil wi menm. Paske ou konnen, papa m pa m renmen al nan jaden, ap plede al nan jaden ansanm avèk li, bagay sa yo. E pa jaden m pa renmen non, men ou konnen. Epi m sonje se yon moun m renmen anpil, epi jan w wè m ap panse pou ou a, konsa m ap panse pou li tou. Paske m gen plan pou ou, m gen plan pou Jesibon. Epi w wè papa m ankò. Gade baz, n ap vin yon lòt moun nan zòn nan. Yon lòt moun. Wè tout ipokrit yo, fèzè de kont yo, jouda yo, yo gen pou yo wè. Men sèlman m di papa m, piga l al di tonton m sa. L al di l sa, cheri. Non, Kasou, ban m di w bagay sou sa, mwen pwoblèm non. Si l al di tonton sa, pa bliye se tonton. Se toujou menm fanmi an. Men papa m rive anvan. Non, Kasou, sou li pa yon pwoblèm. Se toujou tonton m di w sa deja. Men imajine w tout sa m di w yo, mete l an pratik la, Soso. Ou se fanm sou m toujou renmen w. Pa met nan tèt ou m pa m twonpe w. Wè sa m di w la, Kasou. Imajine w, Kasou. Goudon tenten gade. Sa nou koze? Hey, nèg la solèy leve, nèg la, vin, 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 mwen. Solèy pa ka leve, ou kite solèy la pran atè a la. Ah. Konpè 24. Ah, mwen danje la, pa danje la, men mwen danje la, mwen danje. Ou konnen se lajounen konpè w dòmi. Ah, ou konn se leswa m travay konpè. Monchè konpè, m sot pran ti bagay la. M gon ti bagay ladan la. E pa de sa m ap pale avè w la. Ah, on frèch sa ye konpè mwen, on frèch. On frèch. E pa sa m te vin regle la. Monchè, si yo vle wè w, m ap netwaye ti jaden wi. Si yo vle di wi, sesi, o wi, se grandon m ye. Mwen di mwen pral pati. Konsa si yo vle. Glwa a Dye pou si yo vle. Bondye beni si yo vle konpè. N ap pale tande. Konpè monchè, nou pa la. Non, ou nan konplo a tou. Ou nan konplo a tou. Si w ka di m konsa bagay sa, ou nan konplo a tou. Sa l ye konpè? Ou, nou se pou vin bò kote m nan la nan aji a. M pa panse ke nou ka fè tout tan nou nan aji a sou. Fòk nou deplase ase sou. Ou pa menm di m ki jou w prale tou. Ah cheri, si m pa al mèkredi m pral jedi. Paske nan 2 jou sa, 2 jou sa. Si w wè mèkredi pase m pa ale jedi. Paske fò m ale, paske m pa ka rete. M cho la, m tèlman gon dlo. M konnen w ap kontan vini aswè. Men sa m di w la. Waw, gade, gade, gade istwa Bondye nou. Bondye nan gran wi, gade papa m pral yon lòt moun. Ah, tèt chaje. Baby, ann ale, ann ale, ann ale. M bezwen w, ann ale, ann ale. Mwen menm, kote w vin la, sa pa gen dwa fèt. Men, kisa w ap fè pou sa? Oh, m ap peye w kòb ou pou fè kisa? Pou timoun nan pa. Non. Se mwen menm k ap touye l. M pa konn ap bay nan leve mò. Non. Pentad, m byen avè w se vre Pentad. Men sa a, m pa rantre ladan. Nèg la se fò l ye, tifi a nan zòn nan, chak lè w gon grenn ki fè efò, se kite l fè efò paske l ap bon pou ou demen. Si l pa bon pou ou, l ap bon pou pitit pitit ou. Pentad, m pa dakò. Ah, monchè, m te panse w te zanman m, ou pa zanman m genlè pito m ale. Ou pa zanman m. Si w pa peze sou m, m ap ba w lòt moun wi. Pentad, antouka, fè sa w vle, men m pa avè w. Kòm m ap fè djòb mwen, men m pa avè w Pentad. Pase Pentad, men mwen, mwen yo te pi gwo malfektè nan zòn nan. M pa t ap fè sa w ap fè a. Men kòm se ou k deside, mwen m ap fè djòb mwen avè w. Men Pentad, ou pa bezwen kòb. Ou gen kèk lòt randevou. Ou gen kèk randevou. Konpè, mache konkou. Ah, ou mèt tonbe, wa atike m anba. Ayayay, se sa pou te fout di mwen, gade, se sa pou te fout di mwen, monchè. Oh, monchè, kou nou ap byen pale la. Si m te gen bas mwen, m te lage yon bagay nan men w la, wi. Oh, wè sa la? A fout tchwèl la ganm, depi li leve m tou gade, degaje a zanbo. E m pa nan pil non mwen. M ale, m pot djòb, m pot djòb, m pot djòb. Kyèt! Kyèt, mesye, lèzòm mechan vre, mesye, lèzòm mechan vre. Pwòp frè nèg la ki gen pitit li, pwòp nyès li k ap pati. Olye nèg la ta kontan, se de devye l ap devye tifi a. Li ta di l ap devye l, li te tchwe pou l tchwe l, l ap detwi l, mesye. Lèzòm mechan, mesye.